Timoun, live lan te koupe. Cheri! Men live la w abime, bebe. What? Oh my God, this is so cute. Is it real? Yes, it's real. Oh, wait, sa k pase live, m pa ka konprann live la ditou. Wait. It's real. I love you too. Aww. Oh. Oh my God! Oh my God! It's me, oh my God! It's the oh my God for me. Oh, m mèt soti nan live lan kounya? Non, oh, fò m al pale a moun yo. Ok. Live la te kole. Best, best thing ever. That's my gift. I love you. I love you more. Fanatik ou yo la wi. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? M nan kay la la, ou konn sa l ye. M fèk ateri la, ok, epi lè fini. Ban m montre nou sa m jwenn pandan m ateri. Wait, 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 wait. Look at that. Ooh. Wow, and it's big too. I love you. Let's go. You got your video, Wabi? Wabi. I'm looking at it right now. Look. Now your videos are complete. You can put them together. She was waiting to take that video, babe. Ou wè jan l gentan wè l? Ou wè jan l gentan wè l? M pa t di w l ap wè l? Ou t ap di mwen pou m sere l jis pou birthday li pou montre li. M di w l ap wè l. Really? It's the, oh my God. Oh my God. Wabi mete yo together mwen. Wow. You here, papi? Yeah, I'm here. M di Bondye mèsi. Yeah, thanks God. Yeah. Nou di fanatik yo mèsi ki t ap tann enpasyaman tout djaz la, is la. Ekip New York, D-Perfect la. So, n ap tann tout moun vandredi nan Chwa Hollywood, vin manje, vin bwè avèk Di, vin fete avèk li. Se ap fèt li. So, m ap la, Di ap la, nou gen anpil lòt moun ki ap la, so nou ka vini. Timoun m emosyonèl. Wè, wi. Wè, wi, emosyonèl konsa. Men menm, m pa konn kisa pou m di non. Wout pa anba, Wabi di pou nou fè papi. E, ou vle di konsa oubyen konsa? Kòk wout, non, tankou n ap fè wout, nou pa pran highway. Crazy. Oh, n ap pran local chimen. Crazy, crazy. Ap fè lokal. Yeah. Okay, so. Yeah, so depi w nan Miami, moun ki nan Hollywood, ou Fort Lauderdale, West Palm Beach, vini, vin fete avèk li, vin fè foto avèk li, vin manje, vin bwè, vin fimen ouka. Ok? Vin fimen ouka ansanm avèk nou paske n ap la. Nou wè jan m t ap radote talè a, kounye a chat pran lang mwen, m pa menm konn sa m di nèg la menm. Tèlman m renmen n wi timoun. M pa konn sa. Li so tired, li piti. Cheri, ou piti anpil wi babe. Cheri, non. M di w konsa, ou pa ap renmen gwosè m prale a si m manje jan w vle m manje a. Ou piti papi, ou pèdi pwa babe. Oh, si m okipe ou menm a mwen, m ka rete menm mache m pa ka mache non. Yeah. Oh God. Yeah, li fèt 2 septanm, guys. Li fèt 2 septanm. Trankil, epi sa pi di, ou konnen, nou nan pwovens. So, jan m manje yo. Wi, ou pa manje, ou pa manje non, non bon. M pa manje manje nòmal a lè yo. Lè yo. Paske lòt jou ou fè jounen san manje nan bis lan. Kounye a w di m, lè w rive, tan pou yo ba w manje, yo pa t ka tann son pen a zaboka, ou di m ou sot plen bouda w ak pen ak zaboka la. A dlo sikre. A dlo sikre. Oh my God, that is so Haitian. Bro, I'm Haitian. What happened, papi? Wait, wait, Nan imigrasyon, se moun ki te gen. What? You have to tell us what to do, baby. Keep going So, straight. sòti nan airport lan, keep going straight. Sòti nan highway lan avan pou pran wout atè, n ap pral just pran exit lè nou rive nan. The next exit. Okay. Yeah. So, pran highway an, papi, epi from the highway. So, nou prale nan plas kote w, kote w abiye an, oubyen? No, no, we're going to eat, baby. You're not Where we hungry? going? I don't know. Somewhere in Fort Lauderdale. I mean, not Fort Lauderdale, like Hollywood, Hallandale. Yeah. But I'm starving. Grangou, pa grangou tou, babe? Well, I'm up to eat. Cheri, just tou grangou, baby. Se Ayisyen yo, pa bezwen ap ban mwen an anglè, you up to At eat. least ou konprann, cheri. Wi, baby, just di cheri, wi, m grangou. Wait, so we're going to Douce, tèl bagay. Douce. You wanna go to Douce, Wabi? Yeah. Yeah, Douce have hookah and then they have the marinade. And then I had the marinade without you the other day with Mimi, so we can go and get it together. All right. I miss you. I love you. I miss you more. I was like, today, pa gen anyen k ap fè m pa vin. Yo, babe! I was like, okay, li fin fè tout sakrifis sa, li p ap vin ankò. Oh, oh! Lè w di m, baby, m ap rele w back, m ap tcheke yon tikè la. M di, what? Yeah. M panse w p ap vini, aprè m wè w fin pran tout trajè sa yo, m di, ah, that's it. M gentan set up mind mwen, m di l p ap vini ankò. That's it. But m pa t kontan, non. But m pa vle montre w m pa kontan, ou konprann? Bon, w pa bezwen di m ou pa kontan. M pa t kontan, men m pa vle montre w sa. M di, ah, m p ap montre w sa kounya. So, paske m konnen w fatige anpil, and then I see you tried, ou pran moto, ou kite machin nan, ou desann, ou al. So I'm like, okay, he tried, podyab. Lè w di m, oh cheri, m ap pase sekirite, m di, get the zozo is on his way. Zozo a nan wout. You be like, it's coming. It's coming, hallelujah! Oh, Lord Jesus. Seyè ou gran. Tande priyè malerèz yo. Ouh, timoun, le monsieur est là. Le monsieur est là, le papi est là, the papi chulo est là. Sa pa gen anyen ki te pase nan imigrasyon, non. Se tèlman liy nan te long, wi. Shit, baby, depi 5 è konbyen ou rive ou pa? Yeah, liy nan te long anpil, anpil, anpil. Wow. Depi 5 è konbyen, 5 è 20 konbyen ou lò. Lè w text mwen se ou e touche. E kounye a m sot fè tatou a. Depi maten lè m ap pale avè w m di w yon bagay mwen a Wabi ap achte nan lari a. Tatou a Wabi te mennen m al fè wi. Wow. Wi. Wabi k mennen m al fè tatou a, baby. Wabi. Wi. Wabi. Wabi, wè kote l ap blame mwen. M di Wabi m bezwen fè yon tatou, li di m, oh, ann ale pitit. Wabi renmen sa anpil, wi. Wabi renmen fanm k ap ekri non nèg yo sou yo. M poko janm, cheri, Wabi prèske kriye paske m ap fè tatou sou nonm. Oh my God, that is so cute. Oh my God, he's gonna cry. Oh my gosh. You, Blondine, he loves you so much. Oh my God, Blondine. Blondine, you in love. Oh my gosh. Oh, that is so cute. Oh God. I'm like, Wabi, I'm getting the tattoo or you getting the tattoo? She's like, I feel like I'm getting the tattoo or you getting it? She said, so happy. And then she's like, I feel like it's me that's getting it. I'm like, what the fuck? No, it's my tattoo, Wabi. That's so cute. Moun ki poko wè tatou yo men ni. Kounye a l sot fèt, li poko geri. Ap gen menm moun k ap fè screenshot. Oh wi. Men ni. Oh my God. Nou wè l. Nou wè ti kè yo ladan, nou wè li. Yes. Kounye a, non mari m sou mwen, non m sou mari m. Oh, oh, cheri, ban m ba w zen. Lè m rantre anndan m al fè tatou a, nèg la mande m, èske moun w ap fè tatou l, w ap met non l sou kò w la, èske non pa w sou kò l tou? Di wi. Nèg la, oh, Tommy, remember he asked, does he have a tattoo of your name? So then, when my tattoo was almost done, lè yo prèske fin fè tatou m nan, m rele l. M di l konsa, Tommy, talè a jan w mande m seryezman si mari m nan gen tatou non m sou li anvan m fè tatou pa m nan. Poukisa? Sa w t ap fè? Li di non, m t ap fè w pa fè l. M t ap ba w konsèy pou pa. Wi! Wi, eben se non atis li pou m ekri, cheri. Se pa atis la w konnen, ou konn lòt non an, pa gen moun ki konn lòt non an, non. Cheri, e pa non atis la w te vle m ekri sou mwen? Whatever it's me. Pa gen de D-Perfect, gen D-Perfect sa ak sou an la. Yes. E tout kote. That's it. Se li pou m mete. Se D-Perfect la tout moun konnen. Se D-Perfect la ki tout kote. D-Perfect la trademark Danger Jameson, e menm bagay la. That's it. E menm bagay la, cheri. Dèfwa m fè bagay a D-Perfect, dèfwa m fè bagay a Danger Jameson. On sèl moun nan cheri, nan on sèl kò. Ok, baby? So, pa okipe w. Nèg la di m li ta pral ban m konsèy pou m pa fè l paske li pa bon lè moun nan pa gen non sou li pou w ap met non pa l sou li. M di, ebyen, fòk se on moun ki pou ta kòmanse. Dat nèg la fè 2 zan, wi, l ekri non m sou li, m pa t janm fè l. Li di m, oh, ou fè 2 zan ou kite la on tatou. M di, non, m pa t janm vle fè l. Fò m te si. Wow. Fò m te sure. Wi, m damou timoun. Si nou te gen dout, retire l nan tèt nou. M damou, m renmen nèg sa anpil. Amor. Beaucoup. A lot. Very much. Mucho. Mucho love. Dat m pa tande espanyòl sa yo. Ou konnen m p ap pa ba w panyòl la, papi. Fò m ba w panyòl la, bebe. Wi, nonm nan ponyèt li. Li gen bagay manch long sou li, m pa ka montre nou. Nonm nan ponyèt li. Ban m retire li, guys. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Men ni, m retire l. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Men mwen. Ou pa ka retire l non cheri, bagay sou a di, manch lan di. Amor. Si yon moun pa konnen tatou sa. Tout moun konn tatou a. Men m pa ba w manti, tatou sa, m vin, dèfwa m konn santi l pa la paske li kòmsi l vin fè yon sèl ansanm avèk mwen. Like for real. But li toujou, yeah. And I'm like, okay. Ah, li pa ka fè w wè l cheri paske li gon bagay manch long, manch lan di, li pa ka monte. Men moun sa fèk monte sou entènèt la monchè. Gade sou fèk sou tout entènèt la, tatou a tout kote pitit, tout medya yo, tout blogger yo, tout te genyen l. Wi, tatou di an la lontan. Tatou di an la lontan, lontan, lontan. Tatou di an la depi mars 2021. M t al chache l jodi a, m montre w abiye. Sa fè m sonje dat la wi, baby. E pa keep m ap keep track, non. M mande kòman w fè sonje bagay sa. M t al chache l talè a, m montre w abiye. Paske m te bezwen montre l li. Bon guys, m ap kite nou ale. Ok. Se jan m pase kreyon an nan bouch mwen an wi timoun, mwen antoure tout bouch mwen pa deyò. Sa fè bouch mwen parèt gwo konsa wi. Mwen kadre bouch lan pa deyò, m fè shape bouch mwen pa deyò. Se sa k fè sa. M prale les amours, m pral pase yon ti tan a bebe a, m pral mennen bebe a al manje. Aprè sa, pou nou al lakay nou. Konprann? Pou n al fè koze. M prale timoun, m te jis bezwen montre nou li. Pwochèn fwa lè nou tande D-Perfect al renouvle viza l oubyen nou wè l Ayiti l ap jere yon bagay, se jere l ap jere, pa gentan kouri fè bwi kouri paske n ap parèt lèd anpil ok. Sa Bondye bay lèzòm pa ka retire. So li nan Miami la, nou nan Miami, m fèk pick up li la. E m p ap efase ti live sa, m ap kite l la. Èske n ap efase l papi oubyen kite l la? Oh, mezanmi, cheri, kite live. Kite live la? Nou nan Miami la. Nan gran peyi, n sou highway. N ap salye manmi, manmi m konnen w anba live lan la, papi cheri, Abraham Danger. N ap salye w paske m konnen menm si w pa anba live la, lè w pral gade l aprè. Sa fè lè m ap fè live yo fò m korije bouch mwen paske papa w toujou anba live yo. Menm si papa w pèdi live la, l al gade l kounya papa w tande m ap pale de zozo. Oh! Papa w konnen m pa konn bagay sa yo non. Ou pa konn bagay sa yo. Pa m ap pale avè m, se pitit fi m l ap di, pitit fi m epi mwen pou m ap di gwo mo sa yo. Papi, s on pati nan kò li ye. Yo aprann nou sa lekòl. Yo aprann nou li lekòl. Non, manmi pi cho pase papi. Papi, papi, manman, manmi e menm ba avè m li ye. Manmi cho anpil. Men papi li menm pran m, ou konprann, pou bon timoun. Epi m ap di gwo koze sa yo. Papi cheri, si w m konnen w pral gade live la paske w p ap pèdi live lan. Si w tande m ap di w yon bagay, se yon pati nan kò. Ok, papi cheri? Pa gen pwoblèm. Mezanmi oh banm ale, banm ale, banm ale, banm ale timoun, m pral mennen baby a al manje, baby a fatige tou figi l ale podyab. Pou l al benyen, pou l kouche. E gwo koze. Pou l al benyen, pou l kouche, pou l dòmi, epi pou l leve. Poukisa w ap pede di gen gwo koze e sa, cheri? M ap swiv ou, m pa konn kote w prale. Ay, antouka guys, bye. I love you babies. Bye guys. Tout moun pase bòn nwi.